Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Anvan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa. M ap envite w mentnan abòne avèk chanèl la silvouplè, pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. Mwen prèske rive a 200 abòne, mwen ta renmen rive a 200 abòne avan desanm nan rive. Donk silvouplè, m konte sou nou, dakò? Mèsi. Donk nan videyo jodi a, m ap montre w kèlke astis bote ke w kapab fè avèk yon konkonb ki kapab ede w a gade figi w bèl, san tach, san bouton, san rid, san fatig, epi anba zye w, ki kapab ede w si w gen anba zye w ki nwa, si w gen tout zye w nèt ki fonse, ki nwa, ki fatige, ki kapab ede w, ok? Vwala, avèk yon konkonb sèlman. Donk, si w enterese, m ap envite w mentnan a gade rès videyo a. Mèsi. W ap pran yon konkonb, epi w ap lave l. Lè w fin lave l, w ap koupe li piti. Si w vle, ou kapab kale l, retire po a, epi w ap koupe l tou piti, ou mete l nan yon blendè, n ap blende l. Epi lè m fin blende l, nou pral koule l. Se bon, li fin blende, mentnan m ap pran yon bòl, epi m ap pran yon paswa pou mwen kapab koule l. Ok, si w pa gen blendè, ou kapab graje l osi, lè l graje a, w ap jwenn tout ji l nèt. Epi lè w ap blende l, w ap koupe l piti. Si w wè ou mete l nan blendè a, li pa vle blende, mete yon ti dlo tou piti ladan l pou li kapab blende. Paske petèt ke se bagay yo ki twò gwo, se konkonb lan ki twò gwo ki fè l pa vle blende. Lè l fini, mwen m ap pran l, m ap mete l nan yon po spre, kòmsi lè m ap sèvi avè l pou li kapab pli fasil. Li pli fasil lè w mete l nan yon po spre. Ok? Vwala. Mentnan lè m fin mete l, epi aprè m ap koule l byen koule pou mwen kapab pran ma, paske m p ap jete anyen, m ap gade tout, epi m ap montre nou tout fason ke ou kapab fè avèk li osi, kòmsi kote bote, ok? Ok, mentnan m ap koule l nèt, m ap pran ma, ok? M koule l byen byen. Mentnan m ap pran ma yo, epi aprè se bon, se tou. Ok, mentnan nou prale aplike l. N ap kòmanse avèk losyon an. Fò w souke l, souke l byen souke. Ok? Lè n ap kòmanse, fò w fè l sou yon vizaj ki pwòp, sou yon po pwòp. Ok? Lave l, si w te gen makiyaj, retire tout. Si w pa t gen, lave li, fè l sou yon po pwòp. Nou wè? Yon fwa li fin pwòp, nou wè mwen pase yon lenjèt pou m kapab montre nou, pa gen anyen, tout li pwòp. Epi aprè, lè w fin clean, netwaye tout, tout, tout po w, tout anba kou w. Epi mentnan, n ap kòmanse avèk losyon an, ok? Nou kapab di se yon losyon tonik. W ap pran l, w ap flite l sou tout vizaj ou, anba kou w, e byen, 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 ok? Lè w fin flite tout anba kou w, ou kapab kite l poze 20 minit aprè ou rense l, osinon, ou kapab kite l konsa osi, ou kapab dòmi avè l, sa pa pwoblèm, paske se yon bagay natirèl ke li ye, ou kapab dòmi avè l, nan demen maten, ou leve, ou lave vizaj ou kòm jan ou konn fè dabitid, ok? Sa se premye fason ke ou kapab fè avèk li. Menm nan maten osi, ou kapab leve, ou ka flite l, pa jete rès la. Rès la, ou kapab gade li nan frijidè, ou kapab gade li maksimòm yon semèn. Aprè yon semèn, jete l, refè l, fè yon lòt. An dezyèm li menm, ou kapab pran konkonb lan li menm, ou kapab manje l. Sitou pou moun ki bezwen pèdi pwa, konkonb lan li bon anpil anpil, paske li genyen plis dlo, se dlo sèlman li genyen ladan l, li p ap fè w pran pwa. Si w bezwen megri, ou bezwen pèdi pwa, konkonb, pran li an ji. Ok? M kapab vini avèk yon lòt videyo pou nou, rete branche pou m kapab montre w kòman w kapab fè ji a. Ok, donk, avèk sa m pral montre nou la, se pou anba zye w. Si w gen anba zye w ki fatige, ki gonfle, ki nwa, tout zye w nèt, gen yon lòt fason ou kapab fè avèk konkonb lan, ok? Li vrèman bon, li vrèman mache, vrèman, vrèman bon, eseye l. Se pa kòmsi lè w ap eseye l, ou fè l yon fwa, epi aprè ou pa fè l ankò. Non! Fè l, kontinye fè l, kontinye fè l, kontinye fè l. Maksimòm ou kapab fè l nan semèn nan, fè l omwen 3 fwa, gran maksimòm. Men sinon, toutotan, non, minimòm, padon. Minimòm. Toutotan ke ou kapab fè l chak jou, fè l chak jou. W ap koupe konkonb lan, pran li, poze l anba zye w, epi kouche, kite l poze yon 15, 20 minit, kite l poze. Si w ka kite l poze 30 minit menm, kite l poze, epi demen maten, tounen fè l ankò kòmsa. Ou kapab koupe l an 2, ou mete l anba zye w kòmsa. Osinon, ou kapab pran tout konkonb lan, tout wondèl li nèt, ou mete l sou tout zye w nèt, epi ou kouche yon kote, ou poze pou li kapab poze pou l ka fè travay li pi byen. Ok? Vrèman, si w gen anba zye w ki gonfle, ki fatige, ki genyen rid, fè li. Fè li avèk konkonb lan. Lè w wè l soti nan frijidè, li ankò mye paske li frèch, ou santi l byen fre nan, byen byen, bon bagay. Ok? Epi ou kapab pran, si w pa gen tan osi pou fè tout bagay sa yo, ou kapab pran konkonb lan, ou koupe li, epi ou pran l, ou pase l sou tout vizaj ou, ou pase l, epi l ap netwaye po w, ok? Ou kapab pase l konsa, ou pase l tout anba kou w, pa bliye. A chak fwa n ap fè yon swen, pase l anba kou w, lestomak ou, pase li, epi kite l poze 15 a 20 minit byen byen byen. Ok? Ou kapab fè l konsa osi. Osinon, ma ke mwen te blende l, osinon ou kapab graje l jan m di nou an, ou kapab pran ma, ou pran l, ou vin pase l osi sou vizaj ou, ok? Kòmsi ou wè li mou, w ap pran ma, w ap vin pase l sou tout vizaj ou nèt nèt. L ap difisil pou w kapab pase l, men jwenn yon mwayen, pase l nan tout vizaj ou, tout anba zye w, sou de zye w, sou fwon w, anba kou w, nan lestomak ou, rive tout sou zepòl ou. Ok, m avèk yon bagay manch sou mwen, m p ap vrèman ka pase l sou tout zepòl mwen, men depi w kapab, tache cheve w, epi mete yon bagay san manch sou ou, pase l nan tout vizaj ou, tout anba kou w, tout sou zepòl ou, byen byen byen, epi kite l poze yon 15, 20 minit, otan ke ou kapab. Si w prese, kite l yon 5 minit, 10 minit, tou depan de ou menm. La m ap fè l, m ap kite l poze 15 minit, epi aprè, m ap rense vizaj mwen, se tou, ok? Pase l anba zye w, byen byen byen. Ou kapab pase, fin pase ma kòmsa osi. Epi aprè, ou pran moso konkonb yo, ou tounen vin poze l sou zye w byen ankò, ok? Ou ka poze l sou zye w epi ou kouche yon kote, ou kite l poze 15 a 20 minit, epi aprè ou rense l. Pase l tout, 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 tout kote, ok? Ou pa ka pa jwenn rezilta, ou mèt kwè m. Eseye l, epi kòmsa w ap wè kòman l ap ba w yon trè bèl po. Epi ou gendwa ap sòti, ou santi w ap transpire, epi ou pran spray a, ou flite l sou vizaj ou. Epi aprè, ou kite l poze, ou rense vizaj ou, w ap wè kòman vizaj ou ap gentan fre, l ap gentan reviv, ok? W ap wè vizaj ou gentan reviv, byen reviv, ok? Nou wè jan m di nou an, m avèk yon bagay san manch, m oblije m p ap ka pase l, men ou menm, mete yon sèvyèt, pase l tout anba kou w, byen, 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 w ap wè kòman l ap fè po w bèl. Jan m di nou an, se pa yon sèl fwa. Fè l plizyè fwa. Se pa yon sèl fwa epi aprè pou w pa wè, yon sèl fwa, l ap difisil pou w wè rezilta. Osinon ou kapab fè l yon sèl fwa osi, ou kapab wè rezilta, li posib. Se yon bagay natirèl ke li ye, ok, 100% natirèl. Donk fè li, ou pa ka pa jwenn rezilta. Anba zye w, sou vizaj ou, w ap jwenn rezilta kanmenm. Se bon, se fini, sa se rezilta. Ok, jan m di nou an, se yon pwodui ki vrèman 100% natirèl. Mete l nan woutin ou. Tou senpleman, pou nou fè atansyon avèk alèji, si nou pa alèji avèk bagay la, ok? Pase li yon fwa, kite l poze 2 jou, kite l 2 jou. Aprè 2 jou, si w wè ou pa gen okenn reyaksyon, ou pa wouj, ou pa gen bouton, ou pa gen anyen, ou pa gen kote k ap grate w, sa vle di ou pa gen alèji. Men si w wè ou fè alèji avèk li, pa pase l sou po w ankò, paske li kapab danje pou po w, menm si li natirèl, men si w alèji avèk li, li p ap bon pou ou. Ok, vwala, fè atansyon avèk sa. Se bon, se fini, m swete ke nou te enjoy videyo a, m swete ke nou te renmen l. Mèsi lefètke nou gade videyo a. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a. Pa bliye like videyo a silvouplè, kite yon kòmantè pou mwen. M ap di nou abyento pou yon lòt videyo. Bizou!